e bonswa tout moun. Pa bliye non pa m se KJK Lebrun. Si w pa vle fè twòp efò, ou ka di KJK. E pa bliye, si se premye fwa w pase sou chanèl la, pandan w gad videyo sa, tou abòne. E videyo jodi a, jan nou tit videyo a, kòman w kapab mete kòd sou telefòn ou, sèlman met aparèy la, ou met telefòn nan anfas ou, kòd la ap sòti otomatik. Deja, si w renmen sa k ap fèt la, pa neglije abòne avèk chanèl la e pataje l avèk yon zanmi w, konsa w ap ede nou avanse. San pèdi tan, n ap antre nan videyo a, ou prale nan paramèt, la. W ap antre premye modpas ou te mete sou telefòn ou an, w ap antre l. Antre premye modpas la. Lè w fini, kòm mwen m deja fè l, m ap dezaktive pou m ka fè l montre nou. Dakò? M reantre l ankò, paske m te fè l deja. Ok. Lè premye fwa w ap fè l, l ap parèt konsa. W ap peze sou wi, l ap fè foto mèt aparèy la. Otomatik fè ok. La li deja aktive. Tout opsyon sa yo aktive, w ap kite yo konsa. Si ke w bezwen dezaktive l, w ap peze la pou retire l. Si w bezwen kite l enpòtan pou ou, w ap kite l jan l ye a. Depi telefòn nan fèmen, modpas la moute, w ap just met telefòn nan anfas ou, l ap sòti otomatik. Ou pa menm bezwen al nan ekri oubyen ni al pase dwèt ou fè okenn chema. Depi w just met telefòn nan anfas ou, li sipoze sòti otomatik. Si w renmen sa k ap fèt la, pa neglije abòne e envite w zanmi w fè sa. Konsa w ap ede nou avanse avèk chanèl la. Mèsi anpil. Se la n ap mete fen ak videyo a. Pach!